Avèk metòd sa mwen pote pou nou an, w ap kapab tonbe ansent byen rapid e fasil. Salut tout moun, kòman nou ye? Èske nou anfòm? M espere avèk Jezi nou tout anfòm. Avan mwen kòmanse videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne, ki pataje, ki like, ki kòmante, yon gran mèsi. Pa bliye tou lè w fin abòne, toujou peze ti klòch lan, mete l sou tout lan, a chak fwa m poste yon videyo pou w kapab jwenn notifikasyon an. Pa bliye ke mwen renmen nou anpil. Ok, pou nou prepare remèd sa, n ap bezwen klou de jiwof. Nou tout konn jiwof. Nou kapab wè mwen gen yon ti boutèy dlo 500 mililit yo la. Pou nou prepare li, n ap bezwen yon gwo galon dlo 5 lit yo, oubyen 10 ti piti 500 mililit nou wè m gen la. Nan chak grenn boutèy dlo, n ap mete 15 grenn jiwof. 15 grenn jiwof nan chak grenn boutèy dlo. Lè n fin mete l, epi kounye a nou pral mete l nan frijidè nou, oubyen yon kote ki fè fre, sou 5 jou règ w ap kòmanse bwè l. Kijan w ap bwè l? Lè w leve lematen, w ap bwè demi nan ti boutèy dlo a, ajen, san w poko manje. Lè w pral dòmi, w ap bwè lòt demi boutèy la. W ap fè sa pandan 10 jou. Mwen ba w garanti depi se pwoblèm ovilasyon ke w genyen, w ap ovile e w ap tonbe ansent byen fasil e rapid. Ok? Paske mwen gen lòt videyo sou chanèl la ke mwen te bay, mwen jwenn gen moun ki gentan di m yo jwenn rezilta. Mwen sa rete m byen e mwen byen kontan dèske moun nan jwenn rezilta paske se remèd natirèl, nou konnen remèd natirèl toujou efikas, li toujou bon. Ok? Se ti videyo sa mwen te pote pou nou. M ap di mèsi a chak grenn moun ki pral gade videyo sa jiska lafen. N ap rankontre nan yon lòt videyo. A la prochèn. Tchaw, tchaw.